Se toujou, ofèt, se toujou yon plezi, ou konn sa deja. Pou nou fè show sa, pou nou vin nan show a. Show a se show pa nou, e se yon show n ap modènize. N ap eseye mete bagay yo nan yon lòt level. Chak jou n ap panse, chak jou n ap reflechi. So, se yon plezi ankò pou nou la jodi a. E emisyon an se emisyon pa nou. Se emisyon nou vini lè nou vle. So, relè a ka fèt a nenpòt lè. Ki vle di nou la jodi a e nou la pou yon moman trè espesyal, yon okazyon trè espesyal kote ke nou gen de bagay, de pwojè nouvo, de bagay new ki fèk soti e ke n ap gen pou n pale de yo. Enben, pa gen pwoblèm Mister Ford. Enben, jan m wè a la Mister Ford, ou konnen ke ou menm ou se yon moun espesyal. Gen lè e tanzantan w ap parèt nan The Interview wi la, jan m wè a la. Bon, The Interview soti, mwen m ka di w sa, fò m di tout fanatik yo ke mwen m repwoche CEO labèl Zafè Hip Hop la ki se King 2J, ou di mwen si m pa vle di King 2J m ka di yon lòt non, paske chaje non m ka di. Paske m panse ke premye moun ki ta sipoze open the interview se ta mwen menm Ford P. Amoski. Ou wè sa, ou ka wè sa sa vle di. Se yon bagay ke w pap, se yon bagay ou pap ka konprann, ou konprann? Se yon bagay, se yon new thing, ou wè sa, se new thing n ap fè. So m panse se nou menm ki t ap start the interview. Men se pa grav, men nou nan kay la, nou bay lòt moun pase. Wi monchè, nou te fon, kon di sa, nou te fon ti pasaj lopital. Nou salye tout doktè blan, jwif, tout gwo moun nan Manhattan e lòt, eksetera, ki te pran ka nou. Men, m ka di w ke pou le moman nou anfòm kwa. Ebyen, pa gen pwoblèm, Mister Ford. Ebyen, kounye a, èske w ka di fanatik yo kòman w santi w? Monchè, m te, sa ka gen 22 jou de sa, m te yon ti jan pa bon menm, paske m te gen yon pwoblèm la, respirasyon, eksetera, ki t ap ban m pwoblèm, e ke, bon, m t al nan emergency rapidman, paske se pandan m t ap sot travay ke bagay yo te parèt, m te gen yon doulè, kèlkesòt, bò goch mwen. E ke se de la etan m di, bon, wo, m rele lakay mwen, m di m santi m gen doulè a, epi fò, sa pou m fè la, paske m te gen pou m vin, egzakteman m te gen pou m vin fè The Lovers Time Show, se nan emisyon an m t ap vini, m te nan wout pou vin nan emisyon an. Bon, se lè m rele lakay mwen, tout moun lakay mwen di m, bon, pa pran chans, se, fò n al nan emergency pou konnen sa k pase. E vrèman, m koute yo, m rele, epi bon, lè m rive lopital la, m rive, premye rive m rive, premye tès aparèy yo met sou mwen, yo mande m fò yo kenbe m. Yo di m fò yo kenbe m. Sa ka gon 3 semèn oubyen yon mwa konsa? Wi, sa pral gon 3, yon 22 jou depi ke sa te pase. E ke bon, m pase, fò m ka di w m pase 2 lopital. Paske nan premye lopital mwen ale a, yo fè m fè dizon 4 jou, y ap fè pil tès, bagay kè sote nèt. Bon, finalman, apre pil tès ki fin fèt, bon, yo vin di ke yo wè ke gon bagay ki anòmal, e yo pa ka konprann, so yo bezwen ke fòk m t al nan pi gwo lopital milyonè yo, konprann? Lopital milyonè, pi gwo star entènasyonal yo pase. So, yo mande m si m ap siyen pou m al ladan l, ou di mwen èske m vle al lakay mwen, but kòm yo di m fòk mwen al lopital la, paske fòk yo fè plis tès. So, mwen menm, m siyen, m al nan yon lopital ki Manhattan, ke mwen gen Laury Labi ki se nan Lobo, misye, Lobo Entertainment. Egzat, ou konnen mwen pa ka di entertainment, m poko fin blan nèt. Wi, se Lobi konn lopital la, paske se misye ki t al chèche m, se la familia, nou menm team, menm ekip la. Se misye ki t al chèche m lopital, e nou te jis Manhattan nan 64èm, yon bagay konsa. Egzat, egzakteman. Street, 64èm, bagay sa yo m kwè nou te ye. E ke se misye ki t al chèche m pou lè m fini, men m fè yon jou la. M fè yon jou la, men se te yon gwo tès, yon gwo tès. Men kounye a, kòm ou tounen travay, kòman w santi w? Ou santi w oke oubyen doktè di w bon, ou anfòm pou le moman? Monchè, m retounen travay lendi pase, doktè di m ka travay, men m still gen de mouvman ke m pa abilite pou fè, m pa fè, gen de egzèsis m p ap fè. Kòm mwen menm, bon, nan biwo a, m pa fè, kòm ou konn travay mwen deja, ou konn sa m ap fè, gen kèk ti bagay fizik, eksetera, nan ti moute desann nan mache, eksetera. Men m plis sou konpitè, sa vle di ke, bon, yo di m, yo wè m kapab. So, m rekòmanse, m fè premye appointment mwen, premye follow up mwen avèk doktè. E doktè yo di m ke yo wè ke gen gwo avanse, gen gwo avanse nan bagay yo, e ke se plus de peur que de mal, ke m pa bezwen sote. M fè yon operasyon, m fè yon operasyon tou. yon bagay, men yo pa koupe kote ki te pi grav la. Kote ki pi enpòtan pou medam, pou madanm ou. M ap salye Lobo, Lobo Wolf, se misye ki, menm si n pa wè misye la, se misye ki dèyè kamera, paske se yon lòt bagay n ap eseye fè, paske nou gen anpil bagay pou n pale, si pa kenbe m pale la sèlman. Non, non, nou p ap kenbe w. Fò stop mwen, paske ou konnen mwen menm. Nou pral pran nan The Interview pou vin pale de pwojè e label ou an. Exact, BNP Prods, etc. Sa n ap fè, de website, etc. Nou gen anpil bagay pou nou di. E nou konnen trè byento, e Zafè Hip Hop Music Group gon pwojè k ap soti nan mwa sa ansanm ak BNP, ou vle pale de pwojè sa? An nou kite l. Pou yo pa vòlè l tankou Jeneral ki la di, Jeneral ki la di depi w gen yon gwo pwojè w pa pale. Non, nou menm, pwojè nou pral pale la, pwojè nou n ap pale si nou gen tan, n ap pale de pwojè emisyon nou yo, n ap pale de pwojè film, Lobo Entertainment, film, etc. N ap pale de bagay sa paske sa yo enpòtan pou moun yo kòmanse konnen paske nou genyen fan page, nou genyen, se sa Loby? Exactly. Nou gen fan page, ou pale kreyòl, what's up to you man? Come on, come on man. Sorry guys. Misye strese man. Yeah, paske misye konn mouvman yo, kòmsi fò Loby pale de bagay yo. Men n ap pral pale, n ap pral pale yon ti kras si ou pèmèt nou, si gen tan pou sa. Wi, wi. N ap pale yon ti kras de film nan. Ebyen tan sa, an nou fin kite fanatik yo tande Don Joubou ki se youn nan atis ki sou track New York Cypher an ki sòti jodi an. Exact, fò nou di. E nou konnen anpil moun back up mouvman sa. Non, se poko track la. Sa se Don Joubou ou track la? Non, sa se Don Joubou, e pa track la. Ya, fò n di moun yo jodi a, y ap tann yon bon ti pale paske ap gen entèvyou, gen anpil ti pale k ap fèt paske ou konnen nan zafè hip hop, nou jwe anpil mizik paske nou ba yo moun mizik, men jodi a y ap gen anpil ti pale paske nou gen anpil dosye pou. Nou gen yon entèvyou ki fèt jodi an la ansanm ak Big Max Fly. W ap gentan, m pa ko kwè n ap gentan. Li pa dire paske The interview depi e pa video e 15 minit nou pran. Yeah, ah, ok, men kòm tou nou kòmanse an reta paske ou konnen nou jwenn yon lòt moun ki te la, so lè nou an li ka N ap swiv pou n wè sa k ka fèt. Li ka kontinye monte pi wo. E depi fanatik yo yo menm depi e bon bagay k ap tonbe e y avè nou, Ok, so n ap vini apre, so n ap tande mizik paske ou konnen. Ebyen pa enèji, pa ale. Punchline. AKA Diesel. King 2J. King 2J depi bon m pa menm bezwen di nou konnen nou konnen King 2J ki busy, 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 busy. Nou pral kòmanse paske Dizo Punchline gentan nan kay la. So, fanatik yo konn sa l ye deja, zafè hip hop. M te sou nonbè an deja wi. Jodi a se yon jou espesyal paske nou genyen mizik espesyal ki rive nan kay la. E ou konnen zafè hip hop nan zafè New York, nan New York la la, se nou menm k ap back up sa yo rele rap kreyòl. E tout atis, tout gwoup k ap fè bagay serye nan vil la, k ap fè bagay serye nan city a, nou branche yo e yo konn emisyon an e yo toujou la avèk nou. So jodi a nou genyen Punchline, Dizo, ki la avèk nou. E se sur ke n ap gen lòt moun ankò. Pou reprezante emisyon an, se Ford Amoski, King 2J, jodi a, nou pouse misye sou kote, paske misye, ou konn King 2J se atis an menm tan tou. Dizo, sa k ap fèt? Punchline! Nou, ou konnen, nou poze, nou poze, nou la nan New York la, ou konprann. N ap fè bagay yo. Zafè hip hop, Ford, King 2J, Punchline in the house. Nou gen Louby la tou epi nou genyen Young Hip ki dèyè kamera la tou e Lobo Entertainment ki ansanm avè nou la. Wi, se dizon se jodi a se yon bagay serye paske se tankou se yon movie n ap fè la paske zafè hip hop la jan nou pral fè bagay yo non sèlman n ap fè entèvyou radyo yo e an menm tan tou n ap genyen odyovizyèl la kòmsi pou moun yo gade sa k ap fèt. Pou moun yo wè vizaj atis yo, e kòman yo te ye, etc. E Dizo, fon ti, pase, se premye fwa ou kwaze, se premye fwa nou kwaze. Premye fwa nou kwaze, bon, ou konnen respè e one love nou ye, nou tout se zo, so poze, epi nou tout se love. Petèt genlè fò m prezante m yon ti kras bay Dizo, paske. Prezante w, prezante w. Bon, m toujou konekte show a, so m tande anpil vwa w. M tande anpil pale de ou, so m konnen, m konn mouvman an men, se nou menm. Epi tou, Dizo, misye se manager Magic Girls e se misye ki CEO BNP Prods tou. Ok, ok, ok. Exact, big moves, big moves. Misye kouri ba w tout bagay yo. Big moves. Anfèt, nou menm se nou menm nou jere nou nan zafè hip hop la, nou nan toupatou, nou nan tout bagay yo, ou konprann. So, monchè, sa fè m plezi m kwaze w paske Young Makout, fò m di nou sa seryezman, se yon gwoup ke m tolere. Tankou mwen menm, lè m toujou konn vin nan zafè hip hop, a chak fwa ke yon mizik Young Makout ap jwe, m toujou fè yon ti kòmantè pou m di ke fòk nou bakòp sa k ap fèt lakay nou. Wi, m toujou tande w tou e respekte pou sa, mesye, n ap fè yon bèl djòb. Egzak, paske nou pa kapab, rap kreyòl la, se vre gen anpil atis Ayiti, men nou pa kab jwe atis Ayiti yo sèlman, alòske atis pa nou yo, pou n kite yo la, nou pa jwe yo, nou pa pale de yo. E m toujou make sure ke m di fòk nou mete yon aksan sou Young Makout, sou gwoup ki nan New York la la pou fè pale de yo. So, pale nou yon ti kras de Roody Zo e pale nou yon ti kras kòman pakou a kòmanse, paske mwen menm nou fèk kwaze, so di m kòman bagay yo fèt, kijan nou te kòmanse bagay yo, pou moun yo ka gen yon ide, paske emisyon sa a, li p ap kanpe, fini l fini la, nou pral rejwe l lòt kote ankò. Ok. Bon, mwen menm, premyèman, m ta renmen salye piblik la, bagay mwen, non m se Dizolio, ou konprann, King Dizo aka Punchline, anpil moun konnen de nèg la, so, respè pou tout moun k ap tande la aswè a, aprè midi a. Bon, Dizo, sa m ka di de Dizo avèk Young Makout, mwen menm, m se nèg Okay, ou konprann, vin isit piti, petèt 11 an, 12 an, epi kounye a, ou konprann. Bagay syèk tan. Ou konn bagay yo, ou konn bagay yo. Non, lè m di bagay syèk tan, se pa vle di ke w syèk tan, non. Sa fè syèk tan depi w nan peyi a. Syèk tan depi m nan peyi a. Ou son vye nan vil la. Yeah, m son ansyen, m son orijinal. Bon, anpil moun ki tande Young Makout, yo wè n ap fè hip hop kreyòl, si yo tande Jimmy Carter, yo ka wè misye rap an anglè. Se pou m di nou ke nou pa t kòmanse nan hip hop kreyòl, but nou te toujou ap rap, ou konprann, nou rap an anglè, nou t ap chache get sign, epi anpil show nou te al fè Manhattan, nou te al fè audition, yo pran nou, nou pèfòme Sobeys, nan tout bagay sa yo. So, nou, Young Makout la lontan, ou konprann? Ki vle di, lè Makout la vin kòmanse, ou jan w ap entwodui bagay la la, sa ta vle di ke Young Makout se tankou yon zanmi, se yon fanmi an kèlke sòt. Wi, mwen menm Jimmy Carter, len te konn lòt. Len te konn lòt e plizyè lòt ankò. Mwen menm m te nan yon gwoup anglè ansanm avèk yon patnè m ke m konnen depi lè m fèk antre isit ki rele Twist Dot. Misye bon anpil. So nou te konn rap, nou te konn rap anglè, nou fè, epi Jimmy Carter se brother in law misye. So nou, e konsa m vin rankontre ak Jimmy Carter. So nou te vin nan yon makout a nou twa. So akoz misye gen kèk ti pwoblèm li pa kapab pouswiv ansanm avèk yon makout, mwen menm avèk Jimmy Carter nou te vin kontinye, e lè a n ap fè siksè, ou konprann. Èske w genyen yon dat egzat depi lè nou kòmanse Young Makout? Bon, sa m ka di se kòmansman 2011, se lè sa Young Makout vrèman kòmanse. Bon, mwen menm Jimmy Carter avèk lòt patnè m nan ki Twist Dot, nou konn lòt poutèt 10 an, 15 an, ou konprann, so nou konn lòt lontan. So e lè sa nou te deside pou n fè Young Makout epi pou n atake rap kreyòl. E èske Twist Dot toujou nan Young Makout? Twist Dot toujou patnè nou, ou konprann, Young Makout se yon gwoup li ye, se yon clan li ye. So li pa just yon gwoup atistik, so li se yon clan. So gen anpil nèg ki nan Young Makout ki pa atis, but yo gen lòt job yo nan Young Makout, ou konprann? So se konsa nou fè bagay yo. Young Makout pi gran ke nou panse, se pa just de nèg, but Twist, misye se yon, li te yon atis nan Young Makout, but sèjousi misye gen kèk ti pwoblèm ki fè l pa kapab vwayaje ansanm avèk nou lè n ap vwayaje, so nou te oblije poze sou li yon ti moman pou Young Makout kontinye. So, bon, misye toujou Young Makout. Egzat. Ki vle di se pa vrèman yon divizyon, ki vle di se yon mank de tan, etsetera. Men, se vle di nou toujou patnè, men vrè moun ki kenbe aktyèlman Young Makout se twa, nou twa k ap eseye, k ap fè bagay yo. Pou kounya se mwen menm Jimmy Carter, so se nou de. Ok, k ap fè Young Makout. E m pa konnen, gen anpil nan fanatik yo k ka konnen Pawa Pongongon, misye se yon nèg ki zanmi Young Makout lontan. E m kwè trè souvan, misye sou track nou. E misye te toujou Young Makout kòm clan, but misye trè souvan la, l ap sou Young Makout e kòm atis. Ok. Young Makout se yon non ki fè anpil eko, se pa sèl nan New York la l fè eko, l fè eko, anpil eko Ayiti, sitou Young Makout toujou fè kanaval, e Young Makout toujou tagèt Tchoup basket! E team lòbèy ki te di pa gen lòbèy, e jan, genlè Young Makout lage devèn sou team lòbèy. Paske nan zafè pa gen lòbèy nou t ap di a, nan kanaval sa la, nou di pa gen lòbèy. E monchè, gentan gon moun nan team lòbèy ki out, ki soti kò l. Bon, m pa konnen, Young Makout la, Young Makout la se yon gwoup konsa l ye. Nou p ap di se nou menm ki responsab pou sa. Èske n te okouran sa ta pral vini ou di mwens nou presipite lè choz? Eksplike m. Nou pa t okouran, but se konsa lavi a vire, van an vire jan l vle. E ou konnen Yan Makout te gentan atake nèg yo. Pou m di w, se, nou pa gen beef, tankou si m jwenn nèg yo nan lari, ou konprann? Se yon beef mizikal. Se yon beef mizikal. Ou konnen rap la se plen konpetisyon. Ou konnen pa etone w si w tande mwen menm avèk King 2G ap battle la next year oubyen next month oubyen lòt semèn. Se konsa rap la ye, biznis li ye, but, depi, ou konnen apa de mizik, mwen menm ak King 2G n ap toujou bay. Se konsa mizik la ye. Menm jan konpa, menm jan l ye nan konpa. Menm jan an konpa. So, m pa vle, gen anpil moun k ap pale rap la mal. Nou pa vle yo panse konsa. Ou konprann, gen polemik tout kote. So, rap la se yon polemik ki ka ede mouvman avanse, paske fanatik plis mobilize, paske fanatik chak kan yo mobilize, eksetera. Men, Dizo, target kòmsi fè polemik avèk Team Lòbèy? Kote sa te soti? Paske ou se yon gwoup New York, Team Lòbèy se yon gwoup nan Petyonvil la, bon, banm se bò lakay mwen, eksetera. Bèl kesyon, bèl kesyon, nou renmen sa. Bon, ou konnen Yanm Makout, nou vrèman pa t gen, pa, kòm mwen di w se pa vrèman beef, ou konprann? Nou jis santi kòmsi, ou wè, ti nèg Team Lòbèy yo, daprè sa k pale, nèg yo gen ti kòb yo, yo fè bagay yo, ou konprann? So nèg yo ap viv Ayiti, nou wè kòmsi nèg yo ap viv Ayiti jan nou menm n ap viv bò isi a. Ou konprann? So nèg yo ap swag, y ap fè yon seri de bagay, epi kounya la. But nan rap la, vrèman pou m di w, like, Yanm Makout pa feel nèg yo, jan nèg yo ap rap, nou santi nèg yo te ka fè pi byen. Paske. Kòmsi w ta wè se de ti boujwa k ap enjoy yo, men se pa mizik kòmsi nan reyalite a. Men nèg yo te gen dwa ti boujwa epi y ap fè bèl mizik tou. Ou konprann? Men mwen m gen zanmi m, gen patnè m, Ogon, misye konn chante, misye chante, misye pa pou rap, Ogon? Ya, pou rap, m pa ka. Non, banm di w, bon, gen talan, gen talan, bon. Gen talan, paske sa m vle di, like, nèg sa yo, y ap vwayaje lontan, y ap vwayaje piti, ou konprann? M ka menm konpare avèk nou menm k ap viv isit nan New York, e kòmsi. Non, nèg sa yo fè inivèsite isi, etsetera. Wi, sa k fè nou menm nou kòmanse rap, e akoz nou ap tande yon seri de nèg New York, te kòm, ki kòmanse New York, ki sot New York, te kòm Jadakiss, 50 Cent, Jay-Z, Biggie Small, nèg sa yo, se sa k fè mwen menm mwen kòmanse rap. Ou konprann? Se jan m ap tande nèg yo rap, m renmen jan nèg yo rap, sitou jan nèg yo te yon ti jan parabolik. Nèg sa yo se. Ou estime rap Team Lòbèy twò yon ti jan pay, kòmsi li manke pwa ladan. Wi, pou nèg ki fè, ki evolye, ou konprann? Kòmsi manke level nan nivo rap, kòmsi sa w ap tann de. Ou konprann? Paske yo plis fè ti bagay, paske yo di w rap pa twò love, love, love. Daprè mwen menm, gen nèg Ayiti ki pi ka rap ke nèg yo. Pandansetan nèg yo ap tande menm nèg ke mwen menm mwen t ap tande isit, t kòm Jay-Z, bagay sa yo, e sa k fè nèg yo rap tou. So mwen menm, daprè mwen menm, y ap fè yon bèl mouvman, Ayiti renmen yo anpil. Men m pa fè ipokrit. Ou konprann? Ayiti renmen yo anpil, but m panse mizik yo te ka yon ti jan pi strong. M pa kwè se paske mizik yo strong ki fè Ayiti renmen yo konsa, but ou konprann? Bon, nou la nan game nan. Ou konprann? Nou respekte tout nèg pou valè yo, pou sa yo pote nan game nan, epi sa yo fè piblik yo renmen yo. Ou konprann? M pa yon hater. Se sa, m pa vle, janm vle moun panse ke se yon hater m ye. Ok, ok. Se yon challenge ki gen rapò avèk mizik, kòmsi si m ta pale a nèg yo nan telefòn nan ti, a mesye man. Ou si w fè 6, ou te ka fè 8, ou te ka fè, ok, I got you. So, ok, bon, palan de Young Makout, ou ka di m konbyen album Makout gen deja e konbyen videyo nou fè deja? Bon, album, Young Makout gon album, nou gon mixtape. Kòman album nan rele, mixtape la? Album nan rele Hip Hop Avi, nou te fè l ansanm avèk Fantom. Ou konprann, Fantom, pou m di nou, anpil moun pa konprann, yo panse album nan nou fè l paske nou mete Fantom sou li, Fantom sou tout chante yo nèt. Ou konprann, bon, Fantom se yon patnè nou, tankou. M wè sa paske lè l konn vin New York, se avèk Non Hank sèlman. Ou konprann, se sa e patnè nou, ou konprann? Nou rankontre akoz de mizik. Bon, jan, pandan n ap fè mizik, nou vin yon jan sòt de, like, nou vin patnè tèlman nou vin click, ou konprann? Nou vin patnè, so se sa k fè misye se, aktyèlman li se yon makout tou. Ou konprann? Bon, akoz misye gen tèlman popilarite l, li gen bagay pa l l ap fè. So, misye pa ka yon manm Yanm Makout menm jan avè m. Paske misye ap fòmèlman yon manm Yanm Makout, m konprann. Bon, an reyalite, misye se yon manm Yanm Makout. Lè n te fè albòm sa, misye te fè l kòm pati de Yanm Makout. Ou konprann? So, gen anpil moun ki panse nou fè albòm nan featuring Yanm Makout, Fantom, but vrèman, misye still pati de Yanm Makout, menm jan li pati de Pick Up Click, menm jan li pati de Barikad. Ou konprann? Ok, ok. Bon, nou tande bri k ap kouri sitou nan New York lan, ki di, bon, Fantom te fin pèdi pwa, se yon makout ki mete l deyò, e gen moun swadizan di ki di konsa ke yon makout prete Fantom kòb pou l te sòti, m kwè albòm li te sòti anvan dènye albòm li an ki albòm li te sòti, li te sòti ansanm a Fantom nan. Nou te sòti yon albòm ansanm a Fantom. Ok, wi. Nou p ap diskite bagay sa yo, se privacy. Non, sa k pase, nou gon manm yon makout la, li menm fò l mete limyè sou sa, ou konprann? Bon, m ka klarifye, kesyon sa pa anniye m, ou konprann? M ka klarifye lè choz. Menm jan m di w, e Fantom se patnè nou, se son manm enfòmèl Yanm Makout. Yanm Makout, bon wi, vrèman vre, Yanm Makout, ansanm ak Fantom mete pou n soti 2 albòm. That's it. Ou konprann? So, Fantom te rive Ayiti, misye t ap pwomote 2 albòm. Nou pa, ou konprann? Nou pa t bezwen mete men nan sa. Pandansetan, nou gen travay pa nou nou t ap fè bò isi a, epi Fantom gen travay pa l li t ap fè bò lòt bò. Ou konprann? Fantom, menm anvan nou te al, menm anvan nou te soti albòm nan, Fantom te mennen nou Ayiti al pèfòme pou dizyèm ane e fèt Barikad Crew. Nou pèfòme pou 10 000 moun Ayiti, kote ke se premye fwa nou fè sa. Se avèk menm Fantom, se menm kolaborasyon an ki genyen an. Si pou n ta peye Fantom pou fè yon albòm avè nou, si nou pa t zanmi vrèman, pou n ta peye nenpòt atis ki popilè konsa an Ayiti, te kòm si n ta peye Izolan la pou fè yon albòm avè nou, m pa kwè kòb nou depanse sou albòm yo t ap sifi. Men sa vle di pa t gen afè kòmsi nou te prete Fantom kòb pou nou fè albòm. Se yon mouvman nou te fè ansanm, nou konprann, pa t gen kontwòl ki fèt. Paske yo menm di konsa ke m kwè albòm Fantom soti anvan albòm Pwen Final lan, se pou tèt pou l te ka remèt nou kòb sa ki fè li te al fè albòm nan. Enben sa yo rete nan koulis, sa rete nan detay. Bon, tout sa se rimè. Paske nou pa janm prete Fantom kòb, bagay sa yo. Yanm Makout pa ofisyèlman konfime ke, dayè li di w ke Yanm Makout, Fantom se yon manm, se yon blood ki nan sen. W ap toujou jwenn Fantom sou albòm nou, e nou, e Yanm Makout sou dènye albòm Fantom sa, Pwen Final. So, pou m montre w kòm si se patnè nou ye, zanmi nou ye, se pa anyen, ou konprann? Ok. Antouka. E, tan kòm, talè, e, Mistè Ford, mwen menm, se sa k fè nou gen di entèvyou, ou konprann? Paske gen de bagay k ap pale nan lari an, ou konprann sa m di w lan, atis lan pa konnen l, pa tande l, pa konnen l, ou konprann sa m di w lan? Gen pafwa nou pa tande l. Li bon, li bon pou atis lan li menm. Klarifye. Nou menm, e si nou konnen l, nou tande l, pou atis lan li menm, li di wi si se verite oubyen non si se pa verite. Apre, non sèlman sa w wè m sot di w la, m tande ke yo di, sitou nan Nouyòk lan, nou konnen nou menm nou se gwoup Nouyòk tou, byen petèt nou gen dwa nan polemik avèk kèk atis oubyen non, oubyen bay pawòl mennen pawòl, ou konprann sa m di w lan. E apre sa, gen moun tou ki t ap di konsa ke nan epòk lè nou te soti albòm nan ansanm avèk Fantom nan, Fantom pa t pwomote albòm nou an vre paske tout moun se albòm pa yo yo vin achte e nou pa t dwe soti 2 albòm nan pou l te divize, fòk yon sèl albòm nan l te ye. Kisa w ka di de sa? Bon, sa m ka di de sa, Yanm Makout, kòm mwen sot di w la, Yanm Makout soti an 2011. Lè sa nou potko menm konn Fantom. Ou konprann? So, Yanm Makout, pou m di w, se yon gwoup ki evolye byen vit. Ou konprann? La, yon gwoup kòmanse an 2011, 2012, li gentan rankontre yon atis kòmsi ki yo rele papa rap la an Ayiti. Ou konprann? Ki kontwole Ayiti. So, yon lòt bagay tou, m pa konnen, petèt, m ka, nou ka, lè m te di w, mwen te fè paralèz ansanm avèk nèg Team Lòbèy yo. Ou konprann? Yanm Makout, Yanm Makout pa yon pwoblèm kòmsi, like, nou gen own studio nou, ou konprann? Like, Yanm Makout kenbe, like, nou depanse nan rap kreyòl. Kounye a, si n vle konnen, like, just epòk nou soti albòm nou an, nou soti, nou depanse nenpòt 20 000 dola ameriken. Ou konprann? But nou antre whatever. Ou konprann? So, Yanm Makout, like, nou, n ap fè mouvman paske nou renmen mouvman. Nou pa vrèman touche. Antouka, m ap di w ke Yang Makout la, n ap genyen pou nou, paske n ap pral gen yon emisyon odyovizyèl, n ap pral vin, n ap vin nan baz Yang Makout, n ap vini nan estidyo pou nou kapab genyen plis detay, eksetera. Jodi a la ou vini, nou gen yon lòt bagay serye n ap pale. Wi, paske nou wè nou, wi, nou wè nou Trump, New York Cypher. Non, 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 nou genyen yon sometimes, paske nou te kòmanse yon ti jan an reta, so nou gen yon ti tan la tou. E nou konnen ou genyen New York Cypher ke ou sou li. E ke nou pral pale sou li. Sa m ap fè la, m ap fè w, m ap woule track la. Apre sa, e pou n poze w yon ti kesyon sou New York Cypher a, paske nou panse ke sa Fanm yo di wòch. Tan, n ap di moun yo ke emisyon pa nou an, nou gon lòt emisyon, Ayiti an aksyon, Sosyete an aksyon, emisyon sa ap vini touswit apre, moun yo, animatè yo deja la deja. So yo ba nou 10 minit pou nou fini entèvyou a. So n ap pwofite fè entèvyou avèk New York Cypher, mesye, track l ap jwe la. Ok, ok. Rekòmanse mwen. Yes, King 2J. Se kiyès k ap chante la? King 2J. Pale nou non, pale nou non. Epi m pa se pla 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 pou m rablabla. Manti kaba nan map rap la. Vwè ra rap la. Sa m fè, kounya m bay New York sa y fè. Flow m tèlman hot li tankou on rad ki sot anba fè. N ap fè rap la vin pi lou tankou on pwa fè. E se NYC a l ap ret chita tankou on chèz kwafè. Mixtape kounya se jwèt pa m fè m pa pè. Zafè Hip Hop Music Group, King 2J. New York, wi. Wi, kou pòt, wi. M ap te m ap kòt. Dizo kou kou wòch, wi. Pa mande sa li cost me. Just konnen ou pa ka touch li. Jeff, wi. Goss, wi. Yo panse se ke Rick Ross, wi. E depi m lage big Cross, wi. The toughest don dada ke tout fanm vle ban m papa, ban m tchaka, ban m kata, ban m kata, tout bann fatra. Konnen se best li ye. Yo konnen se best li ye. Konstipe. Men nou pa lave veso. Pou tout chen anraje m yo depi m lage se zo. Bon, n ap di sa e J1 ki ta sipoze la k pa la. Enben n ap kite l lage pati pa l la? Yeah, n ap kite l ale. E Don Djoubou tou ta sipoze la, men misye te di l ap rele. Bon, e Don Djoubou, kou tande vès paw lan, ou ka rele, ou gen nimewo an, e epi pou nou fini. Kite m tande lòt moun nan. Sa son good track, hein. Se kiyès sa? Carter! On lòt nan makout ankò, hein. Let it be. Nigga. On the lean. Uh-huh. Dream Team. Djoubou! Don Djoubou. Track move nèt, hein. New York Cypher. An fanmi, se tankou m te easily. Oh, wow. Ke m pa bay ti tan. Tankou se chòchòt kè ti tan. Dizon, m bon bagay. Ak flow. Jeu de mots, tèlman m mède track la, fan yo rele 114. High level san fanm pa buzz. Ou mèt ak Bob Kayou. Pa Bob Kayou. Li kap rayou. Fò gen level oubyen mwen bò kay ou. Don Djoubou! Bra! Bon, sa se New York Cypher, mezanmi. Fò pi di sa w panse. Fò di m, se yon bèl track. Fòk m byen bezwen konnen kòman ide sa te vini, kòman n te panse pou n fè yon track konsa, kolabo sa, paske m konnen pa. Paske sou menm mizik Cypher sa la, m wè gon beef anba, anba, gon challenge. Paske m tande, mwen menm m konnen, mwen lè m ap tande, m tande lyrics yo, m wè gon ti, gon patnè k di menm si w wè m fè, nou fè mizik la, sa m pa panse ke, sa k pase? E ban m pale m de pwojè a, kiyès nan nou k ap pale m de pwojè a, kijan n te fè e vini a yon pwojè konsa? Bon, e, bon, mwen menm m te deside, m te di, bon, m ap vini, ou konnen zafè hip hop se yon konpayi pwomosyon e rap kreyòl ki rekonèt tout kote k gen rap kreyòl. So, ou konnen mwen menm, e New York se bò lakay mwen, ou konprann, e m ap toujou pouse e ti mesye bò lakay mwen yo, ou konprann. Ayiti, m pa di m p ap bakòp rap kreyòl Ayiti, paske se rap kreyòl nèt an jeneral m ap bakòp, ou konprann. Bon, m te di m ap fè New York Cypher. Bon, m te di konsa. Ti bagay, ti tèks. E sou makout li voye? Bon, m pa konnen. M tande, m tande, si pou m al nan bouf la, m mal ekri la, m bezwen konnen. Ba, oubyen pou m ka lage yon freestyle la, m pa konnen. Ou konprann? Antouka, antouka, antouka. Bon, m pa konnen si m gen tan la, m ta lage yon ti bagay kanmenm. Bon, bon, ou ka ban nou ti bagay, ban nou ti bagay rapid. Ok, rapid, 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 rapid. Yo, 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 yo. Yo, kite m lage yon sanba ki pa ni zouk ni konpa, ki fè rapè kouri tou piti tankou dlo nan kannal. Chak bab se yon revòlvè, anpil nèg la ka pran bal. 100% bak anba pye mwen pa pale de sandal. Sa se live. Fè fanm desann, fè fanm desann tanga menm si mwen pap desann anba. Oh wow. Jan King Toujè cho nan zafè freestyle, pi kòm li fèmen misye la. Ah non, nou pa di sa. Bon, ou pa gen tan pou bay sa la, non? 50 fanm ki nan bouda m, men youn pap fè yon pa. Explicit. Pafwa mwen pa menm konnen kijan mwen pral demake. Lè m pran plim nan m choute tou gòl, konnen pa gen rate. Nan yon jwèt chen manje chen konnen pi mal si pa gen, si, nan yon jwèt chen manje chen pi mal si pa gen jape. Lè y ap boule, pa bezwen mande kisa ki pase. Se the punchline, yo, dizon, monchè, sa fè m plezi te gen yon brother. Oh, m fini? Oh, keep it up. Yo, yo. Keep going. Mwen wo kou anlè a, cho kou lanfè a, do m laj kou lamè a, fò m ta di kou bout fè a. Gen nèg ki di, Dizo, kisa w ap fè sou tè a? Mwen la pou m trase plan pou tout rapè, kisa w pa wè a? Men si w pa gen anyen pou di piti, fè lapè a. Dizo, s on bèl plat manje bay vag sou pen a bè a. Pandan emisyon an fini, sa se lè sa Dizo gen wi, Dizo ta sipoze vini. Bon, next time Dizo. Next time, ou wè ki jan m ap retounen, m ap retounen, mwen, ou fè m pa lage, ou konnen m pa pè freestyle. Patnè, patnè, si w pa dous, ou pa ka kann. E, e, si w te dous, ou ta ka fanm, kaka pran m lage l nan bouf la paske mwen pa ka tann. Kounya ti rapè fè bak sant sa, yo pa ka pran l. Anpil explicit, anpil explicit, anpil. Antouka, ou mèt rele m state of the art, ballistic missile flow. Get ready, m pral fè yo scam tankou Nero. E m ap sonnen nan tout zòrèy yo tankou yon tornado. M pi rèd tankou yon haute tension ki pral frape nan tèt yo. Tankou Fantom. Antouka, antouka, nou di, King 2J, n ap di w mèsi. Dizo, monchè, sa fè m plezi pou m te gen yon Dizo. E m di w mèsi, man. E m espere m ap regen w ankò. N ap fè bagay la yon lòt jan. Pi bonè, paske nou gen yon lòt emisyon, Sosyete an Aksyon ki vini apre nou la. So, nou espere n ap regen w. Monchè, sa te fè m plezi, m rekonèt ou. N ap tounen, n ap tounen. For the first time. M renmen mouvman, e m ap bay vi m pou mouvman, m ap peye pou m fè mouvman, menm si m pa jwenn kòb back. Menm si m ta sipoze jwenn kòb back. Ebyen, n ap di Lobo Entertainment, Wolf ki t ap jere bagay yo, n ap di Lobi Lari, Lobi, nou di w mèsi dèske w pou yon premye fwa, pou yon premye fwa ou parèt la. Trè timid, trè timid, fò w kite timidite a, se premye, se first time misye nan zòn nan. Misye pa fè rap, men misye nan plis movie, misye pral lage kò l. Nou di w, nou di tout nèg yo mèsi, e next time n ap kwaze paske nou gen lòt emisyon, lè a gentan nou te kòmanse an reta. So next time n ap la e san pwoblèm. Nou byen kontan n te genyen tout nèg avèk nou. Se te yon gran plezi pou n te genyen yo. E pwochen fwa n ap la san pwoblèm. Bagay serye, man. For real, for real.